Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Ekoute byen, le titre de l'émission, ebyen si n ap ba l yon titre, si n vle, nou ta kapab di Jovenel Moïse, le président normal d'Haïti a frôlé la mort. Dimanch 4 avril 2021, prezidan repiblik lan Jovenel Moïse pran direksyon departeman du Nord-Ouest. Rive nan Jan Rabèl, Jovenel Moïse manke ale. Nan dlo wi souple! Prezidan repiblik, deja m kapab konprann ke sa se yon bèl leson. Dan lavi, on nèg ou ka tout sa w ye, Bondye ka pale avè w. Men Bondye a li twò wo. Lanati, lè lanati ap pale avè w, ebyen, ou te mèt prezidan, ou oblije met ajenou. Si w ap gade byen, w ap wè prezidan Jovenel Moïse, notre président, prezidan 100 pou 100 ayisyen renmen an, ebyen, misye choke. Paske kan on prezidan ap travay sou yon seri de pwojè enpòtan pou pèp li, li pral bay pèp li manje, li pral bay pèp li sekirite, ebyen, jounen jodi a la pou dlo manke ale avèk li, ebyen, m panse ke anpil ayisyen t ap kriye e premye moun dlo t ap sot nan je, se t ap Martine Moïse. Dezyèm moun se pèp ayisyen an. E nan pèp ayisyen an t ap gen anpil moun ki t ap kriye. Pami yo, jounalis ki bon zanmi prezidan an. Bon, e un mal c'est un mal, nou pa genyen pou nou kontan. Dayè c'est un président de la République, mal la a, li manke rive, ebyen Dieu soit loué, Jovenel Moïse, li sòti sen e sof. Men, lè w ap gade bagay yo la a, mezanmi, nan peyi a, bagay yo grav. Bon, si prezidan dlo manke ale avè l, sa vle di dlo pa gen respè pou moun menm non nan peyi sa. Dlo Jan Rabèl, prezidan se moun Nòdès m kwè, se menm gran Nò yo. Bon, pou dlo nan Nò manke al ak prezidan, si e te mwen menm, ou wè dlo sa t ap nik al avè m nèt, li pa t ap kite rès. Silvouplè prezidan, ou konn naje? Paske m panse ou nan nòdwès la, nòdès se gen lanmè, nan Fò Libète gen rivyè. Aparaman ou konn naje. Men, quand on regarde sur la photo, ou kapab wè prezidan Jovenel, yon moun ki vrèman sezi. Li sote, stipefè, paske il a frôlé la mort. Men, kesyon m ap poze tèt mwen, jan m ap gade dlo a la, mesye, ki nèg ki di prezidan fòk li al travèse rivyè sa a menm? Èske gen yon moun ki te mande prezidan repiblik lan pou l travèse rivyè sa? Paske, ekoute byen, kote vip, alò, m p ap di vip, men kote lòt moun ki nan sekirite prezidan an? Sa se travay moun ki nan sekirite prezidan, hein? Sa di dlo sa a prezidan, nan moman l ye la a, menm lè yo te gen dwa pale avè w, ou di n ap travèse kanmenm, paske se apredye w ye, men, ou pa t dwe al travèse dlo sa a prezidan. Sa vle di si te gen yon bagay ki rive, m gen enpresyon, bon, sa t ap bay pwoblèm. An nou wè kèlke imaj, epi akote, la foto di prezidan avèk mayo Ayiti, seleksyon nasyonal li sou li, un prezidan ki trè, trè choke. La foto ki ap pwopaje sur les réseaux sociaux vit egalman kèlke reyaksyon. Gen moun ki di peyi a manke delivre. Men mezanmi, yon prezidan manke mouri, nou pa kab fè kòmantè pou n di peyi a manke delivre? Sa vle di kisa? Se prezidan k pwoblèm nan? Non. Menm lè se ta li k pwoblèm nan, se pa li sèlman. Sa vle di gen yon pakèt lòt nèg ki pwoblèm nan. E se sa k fè w wè prezidan li menm li pale pou l di w ke, a monchè gen yon pakèt nèg la l ap bay tap sou do men gen yon pakèt nèg ki enpeche peyi sa avanse, ebyen li pral kòresponn avèk yo. Donk m pa kwè si ti bagay sa ta rive pou tout moun t ap di, o si prezidan te ale peyi a t ap chanje. Non, pa gen sa. C'est un président de la République, mal la manke rive. Ebyen prezidan nou an li sove de justesse, nou swete kounya la prezidan gen bagay ki oblije parèt kòm nesesite, gen bagay ki parèt kòm enperatif. Pa egzanp, nan kesyon wout yo, nan kesyon enfrastrikti, nou pa kab oblije bay fent de kò ankò. A wi, paske nou wè sa k te pase, yon kanaval fèt o nivo de Port-de-Paix, Kanaval la ki malgre tou trennen anpil polemik. Men kòm ou te vle fè yon retour d'ascenseur pou les gens dans le département du Nord-Ouest, ou fè l, se byen. Men nou ta kapab di kèlke jou aprè, nou ta kapab di 3 jou de sa, yon ti lapli tonbe, lè w gade w wè Port-de-Paix inonde. Donk sa ta vle di ke lajan pou n te al fè kanaval la, nou te kapab fè yon lòt bagay. Pa egzanp, rivyè Jan Rabèl la prezidan. Nesesite swa pou yo fè yon pon sou li, obyen pou kapab, e m pa konnen, e fè yon pase men nan rivyè sa a. Èske se travay drenaj? M pa espesyalis an la matyè, men de tout manyè, fòk gen travay ki fèt. W ap gade pou wè dlo a rive prèske nan wotè pòt machin nan. Donk sa vle di, kounye a la, jan m di li a, otorite nan Leta a, minis travo piblik, paske tout bagay la se pa ou menm sèlman non k pou fè l apredye, minis travo piblik, tout lòt minis yo ki konsène pa kesyon sila a, fòk nou mete la nesesite pou ke genyen veritab travay denfrastrikti ki fèt nan peyi a. A wè! Kounye a la ou imajine w si te yon bis la ki ta al fè fòkè rantre nan dlo a la epi dlo a t ap bote l pote ale epi sa w tande a la yon ventèn de moun neye. Sa k te kapab sòti an katastwòf yo t ap degaje yo la yo sòti an katastwòf. Donk m panse sa k rive a se a deplore men par ce mal nou kapab gade l anfas pou n di ke vwala notre environnement li menase nou ebyen fòk nou travay pou nou fè yon seri de bagay. Men m panse ke a chak bagay ki rive nan peyi Dayiti, ebyen gon pakèt leson pou nou pran, gon pakèt bagay pou nou aprann. Brèf, donk, e mèsi Bondye le fèt ke ou ba nou prezidan nou an, paske li te kapab ale nan dlo a. M pa konn si l konn naje, si l pa konn naje. E si ou menm w ap gade sou foto a, m trè serye, dans ce cas là, donk prezidan an li choke paske se le numéro 1 de la nation. Donk antre nan dlo, sove de justesse, donk pa gen moun ki pa t ap on ti jan sote pa rapò ak yon sitiyasyon konsa. Donk m swete ke sa ki rive a, otorite yo ap pran nòt, tout moun ap pran nòt e konprann ke gen nesesite pou ke nou pase men, nou fè travay enfrastrikti yo pou ke nou sispann bay fent de kò. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Puis pa bliye ba nou ti pouce bleu an justement pour nous dire que vous appréciez le travail. Et puis le slogan, on est ensemble, on sera toujours ensemble. Et qu'est-ce qu'on dit au final la famille? À la prochaine!